antouraj ou, nan fanmi w, kote w pase, kòmanse wè yon lòt modèl Jezi anndan w. Menm Jezi w genyen li misyonè l genyen. Sa pral depan de jan w konprann li, jan w sèvi l, jan w obeyi l. Di moun kote w la, n ap kòmanse yon lòt istwa aswè a. Di n ap prepare pou n bay dyab la yon repons. Di dyab ki te fè m pè, k t ap dejwe fanmi m, ki t ap fini avè m lan, m ap prepare yon repons djanm sou djanm pou yo. Ok, kenbe la. Kenbe la. Kenbe la. E m ap pale la, m mande pandan m ap pale a, se pou demon ap sot tonbe tankou mango mi. Amen, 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 amen. Flechi devan Jezi, sa m ap pale la. Pwofetès la di tout moun ki t ap tann delivrans Jerizalèm, kote moun ki t ap tann delivrans? Kote moun ki t ap tann delivrans? Men Jezi. Jèn fi, ou te bezwen delivrans? Men Jezi. Jèn gason, men Jezi. Madam, men Jezi. Pitit mwen yo, men Jezi. Ayayay, gade di moun kote w la, y ap tonbe, y ap tonbe, y ap tonbe. Se demon y ap vini la. Gade di tout moun, di moun kote w, ou pa t bezwen delivrans? Men Jezi. Di e pa delivrans ou te bezwen? Men Jezi. Di moun kote w la, ou pa gen maladi ki ka ba w pwoblèm. Di ou pa gen chay. Di si w gen chay, men Jezi. Gade, gade, men y ap vini ak lòt, lòt ap tonbe, lòt ap tonbe. Lòt la pouse kri. Alelouya! Tande! Tande m Ayiti! Tande Wanament! Aswè a m pa vin fè pale anpil. M vin prezante w yon Jezi pwisan. Yon Sovè pwisan. Di moun kote w la, Jezi w te gen dyab nan pran sa avè w la, se yon lòt Jezi k ap bay la aswè a. Di w pa ka gen Jezi pou dyab pa pran sa avè w. Gade, gade, demon ajite atè a la.